M ap fè w rive deyò a, ou pa di kilè m ap rantre la. Mwen pa ka chita kite w kontwole m kòm gason. Oh! W ap fou wi men. Papa, on ti mizik m ap pran la wi papa. Ki mizik la w ap tande a menm? Blondine Ferdinand avèk J-Beatz papa. Bon, ou ka fou wi papa. Oh, manzè fè m fou menm m ap gade yon konsè manzè ap jwe avèk J-Beatz papa. M ap gade l tou sou YouTube. Yo, manzè met on rad men, rad la tout flèch bò manzè parèt nan rad la men. Ou pa fè konsa? Oh, pa fè l menm non, manzè gon bout bout boun men. Manzè tiz mwen papa. Fanm sa ka kraze w tou wi. On bout bouboun dou shit, manzè fè m tiz papa, shit. Oh! Se yon konpliman w ap pran? Oh, pa pran menm frè. Oh, Bondye t ap tou fini bòs la. Bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman aktivite nou ye, sa ki vle. Mwen menm mwen se Kantimò Jan, nèg Savann a Wòch. Mwen apèn parèt lan komedyen an pou m travay pou pèp la, pou m fè pèp la plezi. Fanatik mwen yo, m apèn al sou paj YouTube mwen, mwen wè l avèk 50 abòne. Lòt semèn k ap vini mwen dwe wè l avèk 2000 abòne. Paske nou apèn ap lage videyo. M ap di tout nèg Savann a Wòch mwen yo sipòte m nan sa m ap fè a. Al abòne videyo a, nèg k ap viv Nouyòk, Brezil, Etazini, Chili, tanpri, fè sa pou nou. Ba nou sipò. Si w pa al abòne videyo a, ou nik al gad videyo a, ou pa abòne l, ou pa di w fè anyen. Gade videyo a, abòne videyo a, sipòte nou, epi nou pral travay plis pase w. Gon ti piti k pral lage, gen youn m pral travay pase, wè bon m pa nan travay pase m just rete pou m travay pou nou, m ap panse pou nou, pou m fè pèp la plezi. Al gad videyo yo, al abòne videyo yo, pataje yo, kontak nou, epi m ap travay pou nou. Wè dènye k pral lage a, li pral pi bèl ke sa a toujou. Babay!